La n ap gade kote FH te deside atake Badman. Ebyen Dragon Nwa te debake, li te anpeche sa fèt paske l te konnen misye poko prè pou yon jan de bagay konsa. Ebyen misye di, m te pral fini ansanm avèk misye la pou la. Ebyen Dragon Nwa di misye non, mwen te di w ou prè pou defann tèt ou men m pa di w al atake moun. Epi si yon bagay mal te rive w se mwen menm ki t ap pote po kase a paske se mwen menm yo bay responsablite jere w. Ou pa gen dwa atake san ou pa resevwa lòd e ou pa gen dwa atake pou kont ou tou. La pwochèn fwa ou anvi fè sa, toujou sonje ansanm avèk bèl pawòl sa yo ke mwen di w la, pa kouri monte sou nèg yo konsa paske nèg yo frajil anpil anpil. Mezanmi, mezanmi, Donaldo pat mouri men bagay yo rèd pou misye. Ebyen misye kloure sou yon chèz la. Ebyen sa ki pase misye, misye kòmanse ap plenyen. Misye rann li kont ke l pa itil tèt li anyen. Epi misye deside fè yon chwa. Epi chwa a kisa l ye? Misye te deside mete fen nan lavi li. Epi jan n ap gade a misye pare pou l al fizye tèt li. Epi se konsa Astrid rele misye, ebyen Astrid debake ki fè misye pa fè tèt li mechanste. Kote misye te pral deside touye tèt li akoz jan l wè ke l ye a. Misye vin rann li kont ke l pa ka menm ede Astrid si Astrid an danje, se kòmkwa li initil, ebyen misye pa ka sipòte jan de bagay sa l te deside mete fen nan vi li. Men chans pou li Astrid te vini ebyen misye pa t reyisi fè yon zak konsa. Hahaha mezanmi nan twò chofe FH nan gen foli goumen ebyen gade sa ki rive misye kote misye wè l on kote l rankontre ansanm avèk Prepre ebyen pandan ke l konnen Prepre mouri ebyen Prepre te rive nan konba ansanm avèk misye ebyen Prepre bon sou misye jan n ap gade a kote Prepre ap peze kou misye ebyen misye prèske trepase misye prèske ale ebyen se konsa misye fini pral reveye misye pral rann li kont se te nan yon rèv li te ye. Epi se tèlman misye ap panse a konba, ebyen misye pa menm ka fouti dòmi san l pap reve ke li nan goumen. Epi kisa ki pral pase kounye a? Èske misye pral di Dragon Nwa ke jan l fè rèv la l sispèk Prepre pa mouri osinon èske misye ap pè kounye a pou l rete trankil, pou l pa bat kò l ankò? Ou menm ki ta renmen kwè sa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Si w potko abòne, pwofite abòne, like videyo yo epi pataje yo. Kanta mwen, n ap wè nan yon lòt videyo.